yep, yep. Se m antre Ayiti la. Dezòd m wè k ap fèt nan vil sa, mwen menm m sezi. Moun k ap tonbe atè, m sezi. Men m pa fè videyo non. Paske m pa pral sal imaj mwen, ni imaj peyi m nan, poutèt grenn view, poutèt grenn like pou moun k ap follow m ou abòne ansanm avèk chanèl la. Non, pa gen sa. Si m moutre kote yo tiye yon moun Ayiti, si te gon touris k anvi vini, li p ap vin ankò. Ou konprann? Men anpil dezòd ti mesye yo fè la, anpil dezòd aktyèlman la nèg anndan Ayiti. Ou konprann? M ap fè lòt ti videyo, men m pa nan fè videyo kote gen lari bloke, kote te gen tire, kote te gen moun ki mouri. Nou pa nan bagay konsa. Nou la pou n poste lòt ti videyo, lòt ti bagay k ap fè moun ri. Yon lòt ti bagay k ap fè w plezi. Men m pa pral di gade kote yo tiye yon moun, gade yon manifestasyon k fèt tèl kote. Non, m pa ladan l. Paske lè w ap sal imaj peyi w, li pa bon pou ou tou. Li met peyi an defisi nan tout sans. Paske yon grenn moun k ap follow w, poutèt imaj peyi w ap sal, li pa bon pou ou. Yon grenn moun k abòne a chanèl ou, poutèt vye imaj w ap poste, pa bon pou ou, pa bon pou peyi w tou. Men nou menm m pa ladan l mwen menm. M jis la pou m poste lòt ti bagay. Si m t ap poste bagay pandan m vini Ayiti la mesye, m t ap gen bagay nan men m wi. Bon imaj, e pa fake imaj non, ni e pa imaj m al pran sou lòt chanèl moun non, ni e pa videyo nèg k ap ban m non, mwen k t ap gen yo a men pa m ak pwòp telefòn pa m m t ap fè videyo sa yo.